Bonswa tout fanmi m yo, bonswa tout zanmi m yo, frè m, sè m yo, sa depan kote n ap tande videyo sa. Jodi a m vin pale nou de pitit Gazman. Mezanmi, sa vle di pitit sa se pitit Gazman Couleur tout bon. Jodi a, Gazman reprezante nou pitit sa. Fanmi n repran pitit sa ki se Junior Jean Baptiste. Junior Jean Baptiste gen 17 ane. Ta sanble Junior Jean Baptiste gentan al jwenn fanmi papa l ki se yon tonton l. Tonton Junior ki se tonton Gazman e gentan pran Junior Jean Baptiste mete l lakay li pou l responsab li. Mezanmi, e Gazman gentan al fè ADN pou pitit gason n nan. Mezanmi, 100 pou 100 Gazman jwenn pitit sa se pou li. Mezanmi, ala krim, mezanmi, ala krim. Pou moun ou gwo atis, ou gen lajan, ou gen valè nan lasosyete a, mesye w ap fè bèl bagay, epi tou pou pitit w ap pase mizè. Quel crime! Jounen jodi a m vin reprezante nou mezanmi. Junior Jean Baptiste avèk Gazman Couleur. Mezanmi, nou menm jèn, ni fi, ni gason, e lè nou rankontre a yon fi, piga nou fè l move bagay. Sa vle di, sitiyasyon, m konnen sitiyasyon an vre mezanmi, ka fè de bagay rive, men frè m sè m yo mezanmi, an nou reflechi. Ok, kote gen plizyè moun ki voye plizyè mesaj, moun ki konn li yo mezanmi, li yo ansanm avè m. M pa mete l an dirèk kòmsi pou m mete l m di dyal men l moute pou nou wè l. Si l pase deja m konnen moun ki wè l yo, yo kapab li l pou yo tande sa moun yo voye di nan mesaj la. Si nou poko wè l tou, moute n ap tann li e pou n ap kanpe sou li n ap li l n ap wè kisa kòmantè a di. Mezanmi, fanatik mwen yo, m salye nou. M salye nou anpil. Wè ti chanèl sa, li pa bay fo enfòmasyon mezanmi. Se vrèman enfòmasyon. Kote Luis Abinader, m tou ban nou ti bout sa. Kote Luis Abinader ap mete chalè sou pèp ayisyen an mezanmi nan Repiblik Dominiken. Bwote ayisyen yo al fè yo pase mizè, mete yo nan prizon, san bwè, san manje, san benyen, san bwose, mezanmi ala krim, yon manman pitit, mezanmi mare, mare senti w. Mezanmi, tèt chaje se yon pwoblèm. Pran pitit moun yo, pitit Bondye a, san yo pa fè anyen, al mete yo nan prizon. Ba, kòmsi prizonye ki jwenn yo jwenn yo anndan, y ap ba yo kou, moun yo pa gen bwòs pou yo bwose, yo pa gen manje pou yo manje. Gen de pafwa yon moun yo pran w, ou gen fanmi nan tè a. Fanmi w fè demach pou ou, swa yo pote kòb, kòmsi yon biznis y ap fè avèk Ayisyen yo. Pote kòb pou ou, sa w tande, ou tande 10 mil, 15 mil, 20 mil, pou lage san moun nan pa fè anyen. Ou tande? Nou menm k ap tande enfòmasyon sa, pataje l pou tout moun tande l, pou gouvènman Ayiti a tande l, pou yo di kisa fè nan bagay sa, di yon bon nan bagay sa. Pòt la, nou klete dahabong nan, nou soude a. Sa, m bat yon gwo bravo pou nou, pou minis afè etranjè sa mezanmi, ki fè bèl bagay sa, men m kontan. Bon, si nou te ka double l ankò, nou pase yon redoub fè sou li, nou soude l ankò, m t ap santi m plis alèz. Nan sans sa, m voye yon gwo kout chapo pou gouvènman Ayiti a k kòmanse fè bèl travay sa, kenbe la pa moli. Paske y ap fè pèp ayisyen parèy mwen yo pase anpil mizè nan Repiblik Dominiken. San oubliye ankò ti imaj sa nou wè k ap pase a, n a chonje nou. nan ak de Nwèl, fèt Nwèl, nou nan novanm nan, nou pral tonbe nan desanm. E bèl ti bagay, ti imaj m voye pou nou, nou menm ki nan Nwèl la, pou nou fè kè nou kontan, avèk fanmi nou, netwaye ti kay nou, fè ti kay nou bèl, netwaye lakou nou, pentire. E sa m ap di nou, m vin voye enfòmasyon sa ba nou. Si nou te bliye, fè sa pou nou pa janm bliye. Paske depi nan desanm nou prale, janvye pral rive, fò nou netwaye kay nou, fè ti kay nou bèl, kòm dabitid. Ok. Afè Gazzman nan mezanmi, Gazzman gentan al fè ADN pou pitit li, e Junior Jean Baptiste gentan ale jwenn fanmi l, e sa vle di Junior Jean Baptiste se pitit Gazzman koulè 100 pou 100. Mezanmi rete branche chanèl la, pa dekouraje chanèl sa. M konnen nou menm pèp ayisyen, bon m wè nou kòmanse voye l moute, bon m kòmanse felisite nou. M felisite nou anpil paske lè m voye yon videyo nou gade l, nou kòmante, paske nou fè bèl bagay.